Jan bagay la ye a la, sèl sa m ka di nou, lè m ap di tout moun sistèm, sistèm, chanje sistèm nan, nou youn pa konprann sa m ap di a. Men bagay yo grav. Fòk nou mete lòd nan dezòd paske Leta pa ka rete pou gen de lè w pa menm konprann kilè se Leta, kilè se yon gwoup moun, kilè se yon gwoup moun, kilè se Leta. Leta se yon bagay sakre, se yon bagay solanèl. E se pou sa ke jodi an desizyon m pran pou ke Leta li dirije yon lòt fason, sa bay anpil pwoblèm. Malerezman, se la nou prale. Paske, parce qu'il est trop tard dans un monde trop vieux. Se la nou prale dwat. Kounye a, ti rès sa e pou pèp la. Chak moman, gon gwoup moun ki deside ke Ayiti se nan men l li ye. E nou menm, nou tout ki devan m nan la, m pa la pou m fè segregasyon rasyal ni diskriminasyon, men m la pou m di l jan l ye. Gon kategori moun nan peyi a ke yo abandone. Jodi an fò n pran chaj. Paske gen anpil nan nou, yo konsidere kòm des accidents de l'histoire. Menm jan avè m, kote m soti pou m rive la. Jodi an fò n pa la pou n rayi pèsonn, pou n fè kont a pèsonn. Fò n la pou n goumen, pou n mete Ayisyen chita tande, chita pale yonn ak lòt. Se wòl sa a. Yo tèlman jwe nan lespri nou. Mizè a tèlman wo tou. Nou pa rive konprann ke moman an rive pou bagay yo chanje. E m sonje m te nan yon reyinyon avèk yon gwoup. Yo di m, Prezidan, èske w pare pou pran tèt revolisyon an pou nou? Mwen te reponn yo, mwen pran l deja. Men revolisyon an pa ka vyolant. Revolisyon an fò l enklizif. Sa vle di fò tout moun patisipe ladan l, nan respè yonn pou lòt. Revolisyon an, li sipoze fèt ak anpil kouraj. Kote jodi a, se sèlman 1 pousan moun k ap fè agrikilti, sa vle di sektè agrikòl la nan sistèm kredi an Ayiti, se 1 pousan sèlman k ale pou sektè agrikòl la. Nan mwa novanm, mwen voye bidjè 2018, 2019 la avèk 40 milyon dola ladan l pou eleksyon. Mwen konvoke palman a lekstraòdinè. Yo pa vote. Lè mwa janvye rive, bidjè a tounen vin jwenn mwen. Lè m wè bidjè a tounen, m di sa k pase? Yon bidjè ki gen 40 milyon dola ladan l pou eleksyon fèt, pou renouvle lejislati a, la, bidjè a tounen vin jwenn mwen. Nan mwa me, mwen konvoke palman ankò a lekstraòdinè, m vle pale de me 2019, pou akò Taywann nan avèk lwa elektoral la. Nou tout konn kòman sa pase. Se wè m wè yon batay pete, m pa janm wè bagay konsa, se sou konn se kote yo simen pwav oubyen piman. Nou rive la kote nou rive a. Men kiyès ki pa fè eleksyon an? Prezidan an. M asime. Wi, se mwen ki pa fè l. Men pandan se mwen ki pa fè l la, m tou di nou tou ke konstitisyon sa a mande prezidan tout bagay, epi l pa ba l okenn pouvwa pou l fè anyen. Li pa posib. Peyi a se yon peyi prezidansyèl. Pèp la, tout sa k pase, k pa sa, se prezidan. Men pa gen pèsonn ki janm di pèp la nan konstitisyon an. Prezidan pa gen tout pouvwa sa a ke w konprann nan. Se tankou se nan yon kous yo mete w, yo mare de pye w, yo mare de men w, epi yo di w kouri. Men de pye w mare, de men w mare, kòman pou m kouri la? Se pou sa m di refòm yo, yo, se pa enpòtan non, yo endispansab. Fò nou gen refòm ki fèt nan peyi a. Refòm ki pou fèt nan administrasyon piblik la. Refòm ki pou fèt kontra. Ou pa ka siyen yon kontra ak Leta epi anndan l pou di gen kloz konfidansyalite. Leta se kisa l ye? Mwen menm mwen chèf deta, m se reprezantan pèp la, leta se pèp la. Depi yon kontra siyen, se pou tout moun konn sa k ladan l. Enben, jodi a, gon seri de kontra, yon prezidan w manyen, pa manyen prezidan, sa se son konfidansyèl. Kontra ke moun siyen ak leta pa ka konfidansyèl. Si w vle kontra konfidansyèl, al siyen kontra w avèk moun patikilye, men depi w siyen kontra ak leta, fò tout moun konn sa k ladan. E mwen se pou sa, m pwofite de moman sa a, pou m di premye minis lan, de gwo kontra ki siyen ak leta, m tande depi se yon kontra, e sitou sa k ap fè bri yo, se pou yo mete yo pou tout moun konn sa k nan yo. Kontra elikoptè, kontra sesi, mete yo deyò. Kontra dèmalòg, mete deyò pou tout moun konn sa k nan yo. Paske pèp sa a jodi a, l bezwen laverite, PM. Men mwen fò n pa bliye, si m deside pou yo mete sa k siyen sou mwen yo deyò, PM, y ap met lòt yo deyò tou wi. 99,9 pousan moun nan peyi a se avèk nou yo sanble epi kredi pa fèt pou nou. Ban m kouman peyi sa a pral devlope. Tout moun pè pale pawòl sa yo. An pansan ke lè w ap pale yo, yo ba w tout etikèt, tout chapo. Jodi a w te vote m pou m vin pale pawòl sa yo. Pèp la. Moun ki sot lwen, lwen, lwen yo, gwo zòtèy yo, tèt kana yo. E se pawòl sa yo m deside pale jodi an, ki fè ke nou wè pafwa peyi a cho anpil, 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 anpil. Pawòl sa yo, anpil moun ki pa renmen tande yo. Men, malerezman, si l vin cho, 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 cho tou, fò l gon lè l rive, nou menm nou ka konprann pou n bese tansyon an, nou menm, pèp la, mas la, moun ki dezerite yo, moun lese pou kont yo, moun ki manje pafwa yo, moun ki gen 5 pitit, 6 pitit, yo leve yon maten, yo gade yo nan zye, y ap gade papa yo nan zye, yo pa jwenn anyen pou yo ba yo manje. Moun sa yo, m konnen sa avèk nou, k anpil fwa yo sèvi pou chofe bagay yo. Paske